Sa k pase tout Ayisyen? An nou gade kòman Joe fè 25 000 dola nan stock SLNH. Joe se yon student ki nan masterclass mwen epi li peye pou Super Financial Trader Signal. Super Financial Trader ba li yon powerful signal yè pou stock lan, li antre ladan a 2 dola 23 epi li vann stock lan a 4 dola 30. Li te achte prèske 11 konbyen mil share nan stock lan pou li fè 25 000 dola. Hello everyone, it's Joe with Hedge University. I have an exciting news to share with you guys. 2 days ago, I received a signal to purchase a stock that called SLNH. And today, I made over than $25,000. It's amazing. I'm so happy that I took this course. Just wanted to share. Epi jodi an, Super Financial Trader ede fè 17 650 dola jodi an nan stock COOT. An nou gade toujou, Super Financial Trader achte 10 000 share nan stock GNPX. Stock sa te a 26 santim. Epi stock la moute a 1 dola 10 epi nou fè 8400 dola nan stock sa. Super Financial Trader bay yon powerful signal pou stock VERI. Epi stock lan te a 5 dola 48. Stock la moute a 9 dola 42. Nou te achte 2000 share nan stock sa epi nou fè 7888 dola. Stock market lan pa gen rans ladan, li pa gen jwe ladan. Se sa k fè ke Super Financial Trader p ap jwe avèk stock market lan, l ap crunch technical analysis, fundamental analysis, sentimental analysis pou li ba nou ki stock pou nou achte, ki stock pou nou vann, ki lè pou nou rete nan stock lan, ki lè pou nou soti nan stock lan. Pa gen jwèt ladan. Ane sa, se kòb moun ki nan masterclass mwen yo pral fè. Paske depi market lan ap bay kòb, Super Financial Trader ap jwenn opportunity a pou ka fè kòb. Super Financial Trader la pou li ede w. Rejistre nan klas nou, epi subscribe avèk teknoloji an, epi w ap prè pou kont pa w. Si w serye a chanje lavi w, si w serye avèk aprann sa w sipoze aprann nan, rejistre pou w ka jwenn signal, achte teknoloji an pou w ka ede tèt ou fè kòb nan stock market lan. I believe in you. Let's do it.